M ap di bonswa avèk tout fanatik, tout zanmi, tout moun k ap gade videyo sa. E Hello hello guys, kòman nou ye? Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou jodi an. Avan n kòmanse, m ap remèsye chak moun ki toujou gade videyo sa yo, ki toujou envite zanmi, fanmi abòne avèk chanèl sa. E m ap remèsye w tou ou menm ki ap gade videyo sa ki poko abòne. M kwè ke ou pral fè sa kounye a lè w fin gade ti videyo sa. Videyo mwen pote pou nou jodi an se videyo kote Fednaelle vin pale, kote ke yo pirate kont YouTube li a, kote ke yo te dèyè siprime chanèl li a, yo ale yo siprime 7 feyton sou chanèl li a ki se My Fake Friend. M kwè ke gen moun la ki konn gade feyton Fednaelle François ki te konn genyen sou chanèl li a, avèk yon feyton ki se Mauvaise Belle-Fille. Kwè ke gen moun ki te konn gade l, moun nan siprime feyton de 18 a 21 sou chanèl li a. Poukisa yon moun bezwen fè yon lòt mechanste? Kwè ke menm lè Fedna ta va gen yon pwoblèm avèk yon moun, m pa kwè w ta va al chèche kont pou ta al siprime, dèyè pou al siprime chanèl YouTube li a. M kwè ke l te vin pale avèk moun poukisa ou oblije fè l sa. E m ap mande w prete m atansyon k ap gade ti videyo sa, pa soti sou videyo sa pou pa kite yon kòmantè k ap bay avi pa w de sa ki pase Fednaelle la. Sa vrèman fè m tris e m te ka di antanke yon jèn ki vrèman vrèman travay pou retire strès lakay fan li yo, moun nan ale pou l siprime chanèl li men avèk entelijans li, pandan ke moun nan te potko siprime chanèl la te gentan rele yon lòt moun pou kapab gade pou li, paske yo te ba l 7 jou pou chanèl la te gentan siprime, men akoz yo te gentan ede l, chanèl la pa siprime, men chanèl ke videyo ke yo siprime a se videyo ke l gen plis kòb sou li, ke YouTube potko te menm peye l, se li menm moun sa pran li siprime. Gade ti videyo sa, kite yon kòmantè ka bay avi pa w, èske moun nan sa, moun sa byen fè sa l fè Fednaelle la? M ap di bonswa avèk tout fanatik, tout zanmi, tout moun k ap gade videyo sa. E mwen fè videyo an, mwen pa t sipoze fè l, men m fè l. Paske m gen yon gwo malè ki rive m, yon gwo bagay. Yon bagay ki pa t sipoze rive, men ki rive, men se Bondye sèlman ki konnen kòman l fè rive. Nou ka gade sou chanèl mwen an, n ap wè ke mwen, nou p ap wè videyo My Fake Friend 18, 19, 20, 21, 22, jiska 23. E premye epizòd Mauvaise Belle-Fille an, nou p ap jwenn li tou. E tout videyo sa yo, yo delete sou chanèl mwen an, se pa mwen menm ki delete yo. Gen yon moun ki monte sou chanèl mwen an, yon moun ki jwenn kont Gmail mwen, m bay sa sou m pa ka konprann. Moun nan jwenn kont Gmail lan, moun nan chwazi monte sou chanèl lan. Li delete 7 videyo, li delete de 18 a 23 epizòd My Fake Friend lan ki te deja gen kòb sou yo. Paske YouTube potko peye m pou videyo sa, YouTube potko depoze kòb sa yo pou mwen. E li delete tout videyo My Fake Friend yo, li delete tout videyo sa yo. Epi premye epizòd Mauvaise Belle-Fille, li delete li tou, paske kòb sa yo m potko jwenn yo, li delete tout videyo. E sa k pi di an, moun nan delete chanèl lan. Moun nan delete chanèl la aprè. Lè m ap eseye monte sou chanèl la, pandan m leve, epi m ap eseye monte sou chanèl la, m pa ka monte. Lè m rele yon zanmi, m di zanmi an, m ap eseye rantre sou chanèl la, m pa ka rantre sou li. Yo di m chanèl la pa egziste, kou bagay konsa. Zanmi m nan di m kòman sa, m di wi, se sa k rive, m pa ka monte sou li. Lè li di m voye enfòmasyon yo pou li, m voye enfòmasyon pou li. Lè pou l te monte vre, li pa t ka monte, men zanmi m nan fè enfòmatik, syans enfòmatik, li te etidye e li fè kèk bagay pou mwen. Epi, yo te fè tout sa l te fè, mwen te arive rekipere chanèl la. Chanèl la pa t gentan delete paske m kwè se aprè 7 jou, YouTube t ap delete li nèt si pa t gen okenn moun ki te. Kòmsi si zanmi m nan pa t fè sa pou mwen, aprè 7 jou, YouTube t ap delete chanèl la nèt. Moun nan monte, li delete tout videyo gen kòb yo, li delete chanèl la, aprè, men Bondye fè pou mwen, chanèl la pa delete. But, m ap adrese videyo sa espesyalman avèk moun ki fè sa. But, ou konnen se ou k fè l. Mwen pa konnen se ou k fè l. E gen lòt moun ki p ap konnen se ou k fè l. Men ou konnen se ou k fè l. E Bondye nan syèl la konnen se ou k fè l. Yon chanèl ke mwen redi anpil pou m travay pou m rive a tout abòne sa. Nan yon sèl jou, ou chwazi detwi chanèl lan. ou chwazi pou w detwi m e detwi chanèl YouTube la pandan ke m fè tout tan sa m ap travay. Bon, m panse w gen yon kè, ok? Arèt. Bon, gen de bagay nou fè, nou fè kòmsi aprè nou pral regrèt. Delete chanèl YouTube yon moun ki pa gen pwoblèm avè w, ki pa fè w anyen. Poukisa? Bon, m panse ou te ka fè, gen de bagay ou te ka reflechi avan. Ou t fin delete videyo, sa pa anyen ou delete chanèl YouTube lan. Si se pa t moun nan ki te ede m, zanmi an ki te ede m, bon chanèl YouTube mwen jodi a m pa t ap genyen, li te ka delete. Sensèman m pa ka di anyen. M pa wè sa m te ka di. Ok, ou delete videyo, m ap toujou kontinye travay. M ap toujou kontinye lage videyo, m ap toujou kontinye fè tout sa m kapab pou m bay fan yo plezi. M p ap wè de kòb la non mwen pèdi sou videyo, paske tout videyo sa yo de 18èm epizòd a 23 epizòd, nou ka imajine nou, paske YouTube poko peye pou yo, poko depoze kòb sa yo. Moun nan ou chwazi delete yo. E sa k pi lan ou chwazi ap delete channel lan, but sa vrèman di. Sa vrèman di pou wè jan lòm nan pa ta vle w avanse. Jan lòm nan kòmsi ta vle wè w toujou anba pye l. M p ap di plis, sèl sa m ka di w, fè yon ti reflechi. Fè yon ti reflechi avèk sa w fè a, paske telefòn mwen nan men m, laptop mwen lakay mwen, e pa gen moun ki gen aksè lakay mwen pou ta di yon moun ta vin sou telefòn mwen fè l, ni laptop mwen. But yon sèl moun ki gen kont mwen an sou laptop li, moun sa li gen kont mwen an sou laptop li, e m p ap di se bò kote pa l sa fèt, ni se pa bò kote pa m, paske mwen menm tout telefòn mwen nan men m e laptop mwen nan men m. Men, sèl bagay m ka di, kounye a m ap pran tout bagay mwen an chaj, m p ap bay moun fè de seri de bagay pou mwen ankò. M ap sekirize tout afè m pou kont mwen. But, anfen, m ap di mèsi avèk tout fan yo ki toujou rete fidèl avè m. E menm si moun nan ta delete channel la, m panse m t ap toujou rekòmanse. M t ap toujou fè yon lòt channel, m t ap toujou jwenn abòne, m t ap toujou ka bay fan yo plezi. Sa pa t ap fè m kanpe. Bon, Dieu soit loué, ou pa delete channel la. Se, ou pa, YouTube pa t ba w aksè pou delete channel la nèt. Men, ou delete videyo ki sou li yo. But, m vrèman dezole fan yo, nou p ap jwenn epizòd sa yo sou channel la ankò. Paske moun nan delete videyo. Li delete 7 videyo sou channel la ki te deja gen kòb sou yo. But, sa m ka di moun nan, ke Bondye beni w. Ke Bondye toujou pwoteje w. Si w ta gon channel YouTube, ke Bondye toujou sekirize channel YouTube ou a. Ke Bondye toujou pwoteje channel YouTube ou a. Pou l pa janm gen anyen. Men, pitit Bondye pa janm pèdi batay. Pitit Bondye pa janm pèdi batay. Bondye pa janm bay pèn san sekou. Sèlman sa m te ka di w. Mèsi a ou menm ki te pran tan ou te kap gade videyo sa epi tande tout sa Fed te di, sa vrèman fè m tris mezanmi. Fed te di yon gwo pawòl, tout sa ou fè yon moun, ou menm tou yon lòt ka fè w li demen tou. Mèsi, pa ezite kite yon kòmantè ou kapab bay avi pa ou de tout sa Fed di a, kisa w panse de tout sa l di yo. Mèsi, kontinye voye zanmi w abòne. Tchaw tchaw!